Pou ki rezon ki fè ke nou pa ka clean lòske nou monte sou aplikasyon MBase lan epi nou wè ke nou gen difikilte koz yo mande nou yon kòd e yo mande nou pou nou aktive 2FA. Donk, byenveni tout moun sou paj YouTube sa, Minbase Create Token. Jodi an se yon plezi pou nou pote pou ou yon videyo kote ke nou pral dechifre ansanm rezon ki fè ke lòske ou eseye clean, lòske w al eseye fè e pran ti 6 dola 53 pou mete l sou kont ou ke ou pa kapab. Donk nan videyo sa, n ap di nou tanpri rete gade videyo a jiska lafen, pa ale, rete konekte ansanm avèk nou, nou pral aprann konnen kòman pou nou kreye kont 2FA e ki aplikasyon tou n ap bezwen pou nou kapab kreye kont sa ki se kont 2FA. M ap raple nou si se premye fwa ou konekte sou paj YouTube sa, m ap di w ou gen posiblite pou abòne avèk fanmi sa e fè pati bèl fanmi sa kote ke n ap pote enfòmasyon pou ou konsènan kripto monè espesyalman Minbase ki se yon sistèm ki alafwa santralize e desantralize. Poukisa nou di santralize? Se lòske li genyen, li depann de tranzaksyon ke nou fè, sa vle di chak jou yo ban nou 6 dola 50 lan, donk nou ka di la li santralize. Lòske li desantralize an, se lòske nou kapab di akoz de grenn token yo konn lage pou ou, grenn adrès yo konn lage pou ou ki petèt lè l gen aksyon ki fèt sou yo, ki konn libere anpil lòt adrès, yo konn ba moun tou plizyè grenn Minbase. Si toutfwa ke ou ta jwenn chans pou patisipe nan pwogram sa, alò n ap di w ou lakay ou, e donk byenveni nan fanmi sa. Donk, n ap pran yon ti poz, n ap retounen talè kote nou pral pale dirèkteman de sa ke nou vin fè nan videyo sa. Se yon nivo lè w ap pale de Bondye pandan w ap feyte paj Labib, men se yon lòt nivo lè w ap pale de Bondye atravè paj lavi w ke w ap feyte. Gen moun nan liv lavi yo, yo nan menm pozisyon avèk pèp Izrayèl la. Yo pa ann Ejip, men depi yo piti se nan dezè a yo rekonèt y ap mache. Pandan yo pa antre dirèkteman nan rezon ki fè ke nou pa kapab clean oubyen ke nou pa kapab itilize aplikasyon jan ke nou ta sipoze itilize l lan paske li vin ap bay pwoblèm. Donk, daprè sa nou rankontre, sa vle di li vin ap ban nou pwoblèm. Alò, fòk mwen di nou sa tou, sa ke nou pral fè la, fòk nou fè trè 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 atansyon, paske si tout fwa ke kont sa nou pral kreye a ki se 2FA, si tout fwa ke aplikasyon sa ta pèdi, donk ou gen 99 pousan chans pou ta pèdi kont ou an. E sa k fè se gras ak kont sa tou ou ka itilize pou dezaktive, ok, pou dezaktive kont Minbase ou an si tout fwa vrèman ou enterese a dezaktive l. Donk nou pral bezwen yon aplikasyon pou nou telechaje, donk nou pral wè sa nan deskripsyon videyo a, n ap wè non tout aplikasyon ke n ap bezwen pou nou telechaje yo, de fason pou nou kapab e fonksyone nòmalman. Kont 2FA se yon kont ke ou menm ou pral kreye e kont sa pou kreye li w ap bezwen antre dirèkteman nan pwofil, w ap konekte sou aplikasyon Minbase lan. W ap klike sou aplikasyon, w ap konekte sou li. Lè w fin konekte sou li, adwat, w ap jwenn yon ti 3 ti ba. Nan 3 ti ba sa yo, kisa w ap fè? Otomatikman, w ap klike sou li, epi w ap desann anba, w ap wè gen dashboard, gen sa ki rele wallet, gen sa ki rele tou pwofil, e gen sa tou rele interconnection wallet. Ebyen, sa ki enterese nou la a, ke m vin pale nan videyo a, se e pwofil la. Kounye a, n ap klike dirèkteman nan pwofil la. Lòske nou klike nan pwofil la, n ap wè yon pakèt bann lòt bagay ankò ke nou pral eseye fè w konprann nan videyo sa. Men m ap di nou sa, e mwen priye nou an gras, ok? Si nou pa konprann yon bagay ke n ap fè nan videyo a, mezanmi pran tan nou, pran san nou, poze kesyon, pa al fè anyen apre sa pou nou regrèt. Paske lè w deja pèdi yon tan pou enskri nan yon bagay, apre sa pou vin pèdi l, donk e se tankou lave men siye atè. Ok, donk, kisa n ap fè? N ap konekte sou aplikasyon Minbase lan. Lè nou klike sou aplikasyon Minbase lan, kisa n ap fè? Nou prale dirèkteman, n ap wè kote ki gen aksè dashboard, e wallet, e CTP oubyen PTC, depan de lang telefòn nan ye a. Epi an katriyèm pozisyon, an dènye pozisyon, n ap wè sa ki make pwofil la. Kounye a, kisa n ap fè? Otomatikman, n ap fè klik nan pwofil la. Lè nou klike nan pwofil la, ok, nou pa bezwen fatige nou, m ap mete videyo a pou nou trè byento. N ap wè sa m pral fè nan videyo a, men m ap eksplike sa dabò. N ap klike nan pwofil la. Lè nou klike nan pwofil la, kounye a la, n ap jwenn opòtinite pou nou antre nan kote ki make pèsonèl enfòmasyon oubyen enfòmasyon pèsonèl. Kounye a, lòske nou vin klike nan enfòmasyon pèsonèl la, nou prale nan security setting, sa vle di e paramèt de sekirite oubyen parámetro de seguridade, depan de ki lang telefòn nan ye. Kounye a w klike sou li. Kounye a lè w vin klike sou li, kounye a w ap wè kote ki make full name, sa vle di enfòmasyon ke w te enskri yo. Ok? Epi, w ap wè kote ki vin make e security setting nan, ok? Ou klike sou li. Kounye a la w ap vin wè email ou an. Kounye a w ap wè modpas ou an, epi anba an twazyèm pozisyon, n ap jwenn yon kote ki make 2FA, Two Factor Authentication, ok? Ebyen kounye a la se la kounye a n ap klike sou li. Ok, lè nou klike sou li, n ap wè kote li make pou nou aktive l. Kounye a aktivasyon sa kòman l ap fèt? Pou nou aktive l, kounye a fòk nou ale sou Play Store. Ah, videyo sa, li pa pou moun ki gen iPhone yo non. Moun ki gen iPhone yo m pa konn kijan y ap fè pou yo pran Two Factor Authentification. Ok, sa se pou Android. Si l gen pou iPhone, m ap tcheke pou nou, apre sa m ap pote enfòmasyon pou nou. Kounye a n ap klike sou li, men dabò, nou pral enskri nan aplikasyon ki rele Two Factor Authentification, oubyen otantifikasyon. Kounye a la, nou pral sou Play Store, n ap telechaje aplikasyon sa. M pral montre nou touswit nan yon videyo. Kounye a la, nou prale egzakteman nan Personal Information. Kounye a lè n ale nan enfòmasyon pèsonèl la, n ap klike nan Security Setting. Lè nou klike nan Security Setting, kounye a la nou vin wè ke kote li vin make DFA Two Factor Authentication Not Activate. Kounye a kisa n ap fè? Oubyen Not Connected. Kisa n ap fè? Nou menm nou pral aktive l. Kounye a n ap klike nan aktive an. Kounye a la yo vin ban nou, yo vin ban nou 2 opsyon. Premyèman yo di nou fòk nou enstale The Two Factor Application on your phone. Sa vle di fòk ou mete aplikasyon sa sou telefòn ou. Kounye a kisa n ap fè? Pliske m te di nou telechaje l deja. Kounye a kòd sa a, de telefòn wi, kisa m fè avè l? M pran l, m voye l pa WhatsApp sou lòt telefòn mwen pou m ka pran l. Ok? M voye l pa WhatsApp pou m ka pran kòd sa paske mwen menm, mwen pa l bezwen kòd sa. Kounye a kisa m fè? M voye l. Kounye a lè m voye l, m retounen egzakteman kote m te ye a. Kounye a la a, m klike sou aplikasyon sa a. Kounye a pral mande m pou m mete yon lòt kòd. Kounye a m ap klike nan 3 ti pwen sa a. M ale make AD 40. Kounye a la a, m gen 2 posiblite. M ekri kòd la manyèlman. M klike sou sa, epi kisa m pral fè? M ap fè yon ti sòti la, epi m pral pran kòd la yo voye pou mwen la. Kòd sa yo voye pou mwen an, m pral pran l pou m kapab mete l, m kopye l nan lòt telefòn ki nan men m nan, paske se 2 telefòn pou gen pou fè l, oubyen yon telefòn, yon òdinatè. Kounye a la, m fè kopi kole. M kole kòd la epi m fè save. Kounye a vin mande m pou m chwazi yon koulè. M ka pran red, m pran red. Sa vle di, men ni, m pran wouj. Kounye a la, yo vin mande m pou m mete yon sounon. Ebyen, m mete L, yon sounon. L E Enrique. M mete sa. Sa vle di, lè m ap sonje sa, kounye a yo vin mande m kòd la. Men kòd la la, m ap mete kòd sa. Kòd sa yo mande m nan la, m ap mete l. Fò m mete l vit. Si m pa mete l, y ap chanje l nan men m. 976 553. Kounye a kisa m fè? M voye l ale. Kounye a la, li vin aktive. Kounye a, pliske li vin aktive, m p ap gen pwoblèm pou m clean ankò. Se tout sa k te pwoblèm nan. Se tout sa ki te pwoblèm nan, m espere ke n ap kapab aktive l kounye a. Nou wè tanzantan kòd la chanje, pliske kòd la vin chanje kounye a, kounye a lè m al monte sou aplikasyon an, m ap ka clean, li p ap fè m sa l t ap fè m nan ankò. Èske n konprann sa m di? Li p ap fè m sa li menm li t ap fè m nan ankò. Ok, paske m gentan gen DFA m la ki lwil, m gen DFA m ki nòmal, donk li p ap fè m sa l t ap fè m nan ankò. Mèsi. Donk, pa bliye abòne avèk paj sa, si se premye fwa nou konekte avèk paj sa, abòne, pataje avèk yon fanmi, yon zanmi ki ta bezwen pou yo gade yon videyo sou paj sa. Mwen renmen nou anpil, mèsi. Babay tout moun.